Tous les samedis de midi 30 à 1h, Radio Impartial 107.5 et Kayatis 2019 vous présentent Grande Popote. Ah, ah, ah non, m pèdi nan bouch ou mouhè. M pa dwe non. Une vieille très dégoûtante, insupportable et amusante. Suivez-nous sur Facebook, YouTube, Twitter, TikTok, Instagram, Kayatis 2019. Pour contact, appelez. W ap mande, a pou yo fè nimewo w. 47 15 34 38, 42 59 47 33, 37 08 05 06. C'est la vie de Popote à votre porte. Grann pòpòt nan bouda nou pi rèd! Chers auditeurs, auditrices, nou salye w, nou kontan pou nou avèk ou aprèmidi an. Nòmalman, e nou pral gen pou nou tande la, e bèl emisyon ki se Grann Pòpòt ki pase sou Radio Impartial FM, akonpanye de Kayatis, ki yo menm mete yo ansanm pou yo pote bèl emisyon sa pou ou. E li pase chak samdi de midi 30 a 1 è. Jodi a, nou gen avèk nou nan studio Maggie ki la ak nou. Bonswa Maggie. Bonswa. Ou anfòm? Anfòm, anfòm. Anfèt, e sa w panse jodi a, kisa oditè yo pral jwenn la de emisyon jodi a? Ah, yo pral byen distrè yo avèk granmoun nan. Ah wi, men sa k pase granmoun sa jan li pès la la, sa w konprann de li, èske w renmen granmoun nan? Ah, ou konnen granmoun nan, nou gentan abitye avè l deja, n ap bouje ansanm avèk li. Ah wi, donk sa se granmoun pa nou, nou vrèman kontan e menm jan nou menm nou satisfè de granmoun nan, oditè yo, nou espere ke yo satisfè tou de granmoun nan. Chers auditeurs, auditrices, à tout à l'heure. Gade yon granmoun w ap demele kò w avè l la. Bon, jan bagay yo ye la, Katy, donk se vrèman difisil wi, Katy. Bon, e m kontan, e paske granmoun nan vrèman fè m pale. M kontan paske ou konnen lè w kwaze ak granmoun sa yo, donk e krache granmoun yo se benediksyon, ou konprann. Ronald, m pa kapab kenbe w ankò non menn. Wè, wè misye fè m sot tonbe menn. Gade dèyè kay la la, Maggie men lougawou a tonbe, Maggie m ansent, Maggie m ansent. Ban m ti men, ban m ti men. Maggie! Ban m ti men. James, ban m ti men, gade, men ap vini men. Maggie vini! Vini, vini, non, non, ale, m ap ba w men, vini, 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 vini. Vini, vini, vini. Gade, m pa konn sa k tonbe an non. Vini! Ah, Maggie nan ale non. Epi manman, e pa mache m ap mache, oh, m pa t ap met ti nal nan pye. Sa k tonbe a, Maggie, pran devan. Men manman pran devan. Ah, kote gason k anndan kay la k vin chita kò de chèz la? Kote jounalis la? Vini non! Manmi, sa k ap pase konsa mesye? Ou pa tande yon bagay ki tonbe? Mwen tande wi. Ann al gade non. Manman devan e ou k pi, e ou k granmoun, ou k pou devan. E mwen k granmoun. E ou k granmoun kay la cheri. Ah ah. E ou k granmoun kay la. M pa ka mache, pye m ap fè m mal. Ah men Maggie, an nou chak pran men l non. Ok, an nou ale avèk granmoun nan. Jounalis la devan. Ah ah. Kot pran vè gade yon gason. Ou fè ale non al wè. Al di sa gen Maggie bal manchèt la. Bal manchèt la Maggie. Manmi, m pa wè anyen dèyè a vrèman non. Ou pa wè. M pa vrèman wè anyen non manman mwen menm. Ah men sa k tonbe a Maggie. Ki bagay kèk bagay ki frape kay vwazin nan manman. Ou di bagay ki tonbe. Hein! E sa tande Maggie. Wi mouche. Ann ale non, nou potko fin pale non gason mwen. Wi manmi, m avè w wi cheri. Men manman w pap voye l ale? Sinèl. James, m frape wi menn. Ban m wè w. Ou blese wi menn. Ou blese tout nan ponyèt ou. Kèt nou blese sou senti m menn. Shit, nan veye fanm, gad sa k rive w menn. E ou k fè sa tou wi papa, ou k pat vle m fè l wè m depi lontan sa. Talè monchè, talè. Ann poze w. Espre w fè w lage m atè a tou wi menn. Non monchè, m pa fè espre. Espre w fè papa. M di w m pa fè espre. Ou te gentan di pye m santi w lage m atè. E se pye m ki lage w atè a? Sa k pase, sa w tande? E ou k lage m atè. Sa w tande anndan an? Ah, m fin tonbe m di w senti m ap fè m mal, ou di m sa m tande. Ebyen bon m ale papa, y ap pale mesye. Ann ale baz. Ann ale men. M ale papa. Senti a fè m mal. W ap pale de senti w? E senti w p ap janm ranje, janm wè Maggie avèk nèg sa la anndan kay la. Gad jan granmoun nan kenbe men l. A men, m di w senti m ap fè m mal, ou nan Maggie, m pa nan Maggie ankò non baz. Ou kite fanm nan? Nou kite. Bagay yo pral bèl nan monèt. Wi gason mwen ede mwen pa kapab senti a fè m mal ede m monte mas la. Gade, gad jan granmoun nan kenbe misye. Gade, gade. M pèdi fanm nan wi. Haa, m pa di w granmoun nan pa renmen. Wè jan nèg la chèlbè, jan nèg sa klere a, sanble gen pi kòb tou wi menn. Hein? Sanble gen kòb. Klòb. Sanble gen kòb. Genlè fò m fè yon ti kòb tou wi. M pral jwe bòlèt. Wa degaje w. Wi gason mwen. Bon, sa wè si m vann ou menm. Gason mwen ann ale non, ann ale, ann ale gason mwen ede mwen. Kiyès ou pral vann nan? Ou menm. Mwen menm ou pral vann? M bezwen kòb. Menm si 2 gouden yo pap ba w sou mwen non papa. Ay fout. Men kanmenm, y a ban m 5 goud. Bon m di yo pap ba w 2 goud y a ba w 5 goud. Ok, ann ale. N al lakay nou tande men m pap veye magi ankò papa. Talè m al pran lòt so ankò. Ann ale papa. Ou tou pèdi fanm nan. Ann met pye n sou twòl sa pou n ale papa. Ann vole deyò. M ale papa. Tale, tann mwen, tann mwen. Atrap mwen non papa. Atrap mwen. Woy, gade misye fini m tonbe. M pa t ap remèt ou so a. A monchè, m di w kenbe m men. M pa t ap remèt ou so a. Men m konn vòlè. A, senti m kase men. Shit. Gason mwen, wi, vini. Vini nou pale. Wi manmi cheri doudou, men. Kisa w fè? Bon, e nou la, nou ap kenbe cheri. Kibò w ap travay? Bon, aktyèlman la, mwen nan yon radyo, e mwen se pwofesè tou, e mwen aranje m. Ah, ou se pwofesè? Mè wi, mè wi. Wi, Magi e sekretè l ye nan lekòl. Wi, m sekretè Jeremi. M di nan l sekretè Jeremi. Sa sekretè anndan lekòl. M konnen lekòl gen pwofesè. Bagay yo chanje. Kounye a gen sekretè anndan lekòl. Wi, pa enkyete w, ou konnen. Pa enkyete w, manmi. M konprann ou, wi. M konprann ou, manmi. Ou konprann? M konprann ou. Men ou konnen lè a li deja ap mache anpil. E m pa konnen èske m ka retounen pou m ta vin wè w. Pou m ta kapab fin pale plis toujou, manmi cheri. Nou gen kòze pou nou pale. Pa bliye ti radyo a non. Oh non. Ti radyo a bòto. Tande pitit mwen. M pap bliye fè sa cheri. Antouka, mwen te kontan ansanm avèk ou e manmi cheri doudou. M swete. Pa pase m gason mwen, m kontan wè ou, m kontan wè ou, oh gason mwen. Wi cheri. Ou papa. Pòpòt kontan wi Magi. M santi sa wi manman. Wi pòpòt pral gen radyo a bòto. Pòpòt pral gen radyo a bòto wi. Aah gason mwen m renmen ou. Magi. Manman. Kilè maryaj la? Magi m pa nan plas ay non. Bon manman èske m di w m avè l? Ah men Magi ou pa ti penbès. Pa ka chak gason gen ou mennen l nan kay la. Antoulèka manman, ann kite sa tande. Ah, map pale a Maggie li dim kite sa. Maggie e pa timoun nan lari wap pale non e manman w mwen ye m pantan w 9 mwa 10 lalin wi. Ah, Maggie si m di w lè map pouse w tranche m te pran fè sa di w pa tranche. Sa di w yo fè m monte ti bourik. Lè m monte ti bourik m santi Bèbèt mwen ap chire, mwen rele anmwey! Mis lan kanpe, li di m madanm e pa sa w genyen ou poko gen timoun k ap sòti. Pou kounya Maggie ap di m e pa sa m genyen. Manman antoulèka pa pale anpil la, ti pitit la di w l ale pito m al mete l deyò pito tande. Maggie m di w, M pa nan plas ay non. Moun fè fè mwen Maggie vin jwenn mwen kounya wi. M pa gen timoun pou envalib non. Ebyen ok manmi, merci beaucoup se te yon plezi, m te kontan ansanm avèk ou, m ap achte radyo a pou ou, e s'il le faut tou pou m akonpanye l avèk yon lòt bagay m ap fè sa cheri doudou. Wi pitit mwen. Oh mèsi, m bezwen yon ti mouchwa wouj. Ok cheri m ap fè sa, m ap voye l pou ou tou bebe m nan. Oh gason mwen, Maggie m renmen pitit gason mwen. Toulèka manman, m pral mete l deyò a ok. Pa mize non Maggie. Ou poko marye pa ret a gason. Non m pap rete. Ok. Ah ah m pa dwe non. Kiyès kap kraze pòt la? Ah ah. Mezanmi, apa e granmoun sa? Se Sara wi manmi. Ki Sara sa? Sara zanmi Maggie. Maggie pa gen zanmi nan pòtoprens non ah. Wi. Sa w bezwen nan pòt la madanm? Wi manmi se zanmi Maggie lèl te lekòl lan wi. Ah banm vin ouvè pòt la m wè figi moun sa ah. Ki madanm sa m pa konnen w non. Manmi ou pa sonje m? Sara ki te lekòl ansanm avèk Maggie, te konn vin lakay ou an, fè devwa avèk Maggie, ou pa sonje m manmi? Mwen menm m pa sonje non. Ah, ou te gwosè w ye a? Wi. Non m pa t gwosè men ou konnen ane ap pase, Ou konnen kò ap chanje. Nou, tan chanje, nou chanje tou. Ou te koulè sa? Ay. Non, m pa t koulè sa, granmoun, m pa t koulè sa. Ah ah! Ki koulè w te ye? Ah! Manmi, silvouplè, Magi pa la? Madanm mande w ki koulè w te ye. Wi, lè fini n a pale de sa. Magi pa la, silvouplè? Ah ah! Hii, men sa w gen nan dwèt ou la, e pa dwèt ou yon lòt koulè? Dwèt mwen se pa yon lòt koulè li ye non mezanmi. Se yon vèni m met nan zong mwen. E pa dwèt ou non m ap pale nini meni manyen sa yo zo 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 dwèt ou ah. Granmoun. Kakann figi ou de koulè, ki koulè w te ye? E kot Magi m te vini wi. Men ki jan w rele? Manmi se Sara k ap mande pou li. Kiye? Pou kiyès? Pou Kati. W ap mande pou Kati? Wi, pou Kati m ap mande. Sa Kati ye pou ou? Kati se zanmi m manman. Ki bò w konn Kati? E pa e dan li ap griyen ban mwen. Bon m wè e blag w ap fè m pa griyen dan m. Madanm, e mande m mande w kote w konn Kati paske Kati pa an afè limena dayiva doup pen doup non. A a, madanm nan tankou yon machin, chak pati nan kò li yon koulè. A a. Cheve l on koulè, on pati cheve jòn, on pati cheve nwa, on pati cheve blan. Nou nan kanaval. Ki kote w te konn Kati, madanm? Avè w m ap pale a wi. A a. E pa y ap mennen nan tèt li tankou moun ki gen pwoblèm. Mande w vin mande. E pa mande m vin mande non, e ou k kòmanse fè tèt mwen fè m mal. Ah, e pa madanm nan sòti pou l derespekte mwen devan pòt kay la. Devan pòt kay Magi an. Kay Magi? Kote Magi ka fè kay? Se pitit jeneral Dikloho m ye wi. Se Anelia Potelia Maria Sentilia Dikloho wi k la. Ou gen sèl modpas, ou pa janm bliye non. Ah, m sonje, m sonje. Se te ou k te konn vin la kot Magi. M te di Magi piga l zanmi ou. Ou te lekòl menm kot a Magi. E pa ou? A pa ou raple w kounya wi se mwen menm, se mwen menm. Wi, ou te nwa. M pa t nwa, m pa t nwa. Epi sa pa gade w tou non. E pa l fase. Men si w te nwè madanm, e pou m di w te nwè. Wi l te nwè. Epi w pa t gwosè sa non, m te wè ti ho bouda w. Talè, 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 talè. Kisa w wè, ki, talè, de kisa w vle pale ankò nan kou m? Enben madanm mwen, m pa t konn wè cheve w gen tout koulè sa. Lè fini w te mèg ou ta di chen ki kay taye. Kounya men gwosè bouda w, a a. Sa w wè ankò, sa w wè ankò, di m tout sa w wè. Men m sonje l, m te konn rele w ti penbèch. Ok. Nou, ou konn sa k pase la? Si m te toujou mèg, ou t ap gen pwoblèm. Mwen gra, ou gen pwoblèm. Bon, ki pwoblèm? Alafen, sa k pa ba w pwoblèm? Mwen m pa gen pwoblèm avè w non, madanm. Kote m gen pwoblèm avè w? Ebyen, poukisa w kòmsi w chita sou lefè ke m gwo, ke m. Èske sa fè w mal lefè ke m gwo? A a! Men m pa t janm wè ou. M sonje ou pa t menm fini lekòl la, Magi. Ki bò w te ye? Ou t al ranmase gason. Men mwen genlè fè w defo. M te fini lekòl avèk Magi. Se lè m fini lekòl la avèk Magi, m te vin kite Ayiti, m al, m t al fè yon 2 jou Sendomeng. Ah! Ou te Sendomeng. Ou t ap lave boutèy. Ah, ou pale byen, ou ka di Sendomeng. Ou t ap lave boutèy. Granmoun e pa boutèy m t ap lave, m t ap aprann epi m t ap travay. Ou t al aprann. Ou t al aprann kiban yo kenbe materyèl gason ben. Paske depi Ayiti e sa w fè. Wouyy, manman. Men ti penbèch, m pa di w pa met pye devan pòt mwen pa an afa Magi. Magi se timoun legliz li ye. M leve pitit mwen dwèt. Magi pa an afè a gason. Ou leve l zòtèy. A w di? M pa di anyen non. M di w Magi pa an afè a gason. Magi m di li wè Magi fini. Magi ap travay lekòl. Magi se sekletè li ye anndan lekòl, li sekletè nan lekòl la li di mwen. Men, ou menm se gason w ap mache pran. Lave boutèy Sendomeng. Depi lekòl w ap kouche a pwofesè, w ap kouche a elèv, pou vin nan kò Magi, men w sanwont ti penbèch. Mezanmi, pouki w pa mande Magi de kiyès w ap pale a anvan w ap kòmsi w ap dechaje konsa granmoun? Men madanm mwen menm bezwen konn sa w vin fè devan pòt mwen, tout moun te konnen. Depi lontan tout paran timoun ap di pou timoun yo pa zanmi w tèlman w pa bon. Pito, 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 pito yo pa zanmi m vre. Gade figi di fi a. Ah ah. Granmoun e kot Magi m tou vini. E pa kote w m te vini non. Dayè si m konnen m pa t ap menm met pye m la menm. Magi pa an afè avè w non. Magi pa an afè a limenna doup pen doup non. Magi an afè a pwofesè. Magi an afè a jounalis. Mari Magi, yon jounalis wi Magi pral marye avè l. Sa w di m la a? Magi pral marye? Kilè Magi pral marye marye sa a? Ah, Magi pa menm moun avè w k ap ranmase gason non. E vre? Non. Bon sa k di w mwen menm m pa gentan marye? Ou ta marye? Bon ki gason epav k ap pran ou? Menm gason epav ki te pran w lan granmoun. Ah ah! A ou sèl nèg m al nan lavi gason wi, se te Ti Pyè wi, se Ti Pyè k mete m nan lavi gason. Ti Pyè fè de pitit avè mwen, m al nan lavi gason avèk Ti Pyè. Lè m marye a Ti Pyè, m pa t twò al nan lavi gason. M sonje. Ti Pyè pa la. M rive nan otèl kay Pè Giyou, nan vil Jeremi Obak, pou m ale nan lindemyèl avèk Ti Pyè. Lè m rive nan chanm nan, anba tab m al kache. M sonje Ti Pyè rale de pye mwen. Ti Pyè ap di m vini mwen la mwen pete kouri. Paske m pa t konn sa lavi gason te ye. Eh! Mwen m konn sa lavi gason. Tout lè Ti Pyè vin mouri, m pa janm al nan lavi gason. Se plis ke 20 tan m genyen m pa nan lavi gason wi. Ok, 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 ok. Ou pa konnen m, konsa yo t ap pale de mwen. Konsa, si yon moun ap pase la w ap di bagay sa yo de mwen. Konsa kòmsi pou rete w ap sal imaj yon moun. Pa konnen ou. Konn de mwen. Kiyès mwen ye? Kijan mwen rele? Ou te rele Ti Penbès. Ou kouche a pwofesè nan tout lekòl la. Epi, ou te nwè, ou te zo, tankou chen kay tayè. Wè m konnen ou. Wè moun nan rete, l ap plede pale, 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 pale. Moun nan pa konn anyen de ou non. Li chita l ap plede kòmsi l ap di de bon seri pawòl ki ka denigre w, ki ka fè w pa menm ka mache nan yon zòn. Yon kote kòmsi ou gen yon pil ton w pa pile l. Bon granmoun ki pwoblèm ou? Mwen menm? E ou k vin devan pòt mwen ki ban m pwoblèm. Granmoun fèmen bouch ou m pale avè w kounya. Ou pale la twòp. Donk ou konn sa k pase? Nou menm antanke granmoun, nou rete la, nou tèlman ap kritike jenès lan, nou tèlman ap detwi jenès la avèk lang nou. Atò pou rete konsa la, pou m kanpe devan w lan, pou tonbe di, oh, m kouche ak pwofesè, m kouche ak sesi, m kouche ak sela, m kouche ak lòt bò. Bon granmoun. Si w tande yon moun ap di sa yo de Magi, kòman w ap santi w? Ah, pa di pèsòn nan sa non. Magi e pitit mwen, e mwen k leve Magi wi. Magi w ap gade la, Magi tifi wi. Granmoun fèmen bouch ou, se mwen k ap pale kounya. M pa ba w dwa pou w pale, se mwen k ap pale avè w. W ap fin tande m. Sent Mari mande de li men nan doup doup la di m fèmen bèk mwen. Granmoun. Wi, manmi, ou tande m di fèmen bèk ou? Mwen di fèmen bouch ou m ap pale avè w kounya. Ah, lekòl mwen ye. Bon, ou pa t konn al lekòl. Ok, ok, fin tande m. Ou di m pa t fini lekòl. Bon, ou pa t lekòl avè m, kòman w fè konnen m pa fini lekòl? Sa se premye bagay la. Dezyèm bagay la, mwen di m te Sendomeng, ou rete byen serye, ou di m konsa m t al leve gason. Lefè ke m t al Sendomeng, se gason, fòk se gason pou m t al leve, e pa sa? Bon, ki sa w konn fè? Fèmen bouch ou. Aprann fèmen bouch ou pou tande moun. Se pa paske w granmoun pou w panse lòt moun pa gen opinyon, se sèl ou ki gen dwa pale. Fèmen bouch ou pou tande m. Ou chita w ap plede kritike m, lage yon pil bann tach sou do m, bagay ki pou fè m pa menm ka mache menm. Fèmen bouch ou pou tande m. Ah, granmoun degoutan konsa. Epi ban m di w yon ti bagay. Wi, lè m te lekòl avèk Magi, wi m te ka toujou cho. E menm ke m te jan m te ye an, m p ap janm di l se yon erè de jenès paske sa ke yo pretann, sa ke y ap di de mwen an, yo pa t janm verite. Kesyon de m tande w ap di m Koucha pwofesè m, Koucha elèv m, Koucha sesi m, Koucha sela, sa yo se yon bann fo pawòl yo ye. Sa yo yon seri bagay ke m te ka di menm nan rèv m pa fè bagay sa yo. Menm wè m pa wè. Nou jis kòmsi, nou jis chita la lefèt ke yon timoun cho, lefèt ke kòmsi nou wè timoun nan, kòmsi li, m pa menm di cho menm non, nou wè l gen gete lakay li, nou wè kòmsi gen vi lakay timoun nan, nou rete la, nou stil, nou, n ap kritike timoun. Bouzen li ye, bouzen! Wi, manmi fèmen bouch ou! Fèmen bouch ou! W ap fèmen bouch ou pou tande. E kòm se granmoun yo, ou menm ou gen dwa pale, yon jèn pa gen dwa pale ansanm avè w. Kòm si lè nou rete konsa nou chita n ap sal, n ap sal imaj jèn yo. N ap fè yo pase nan je zegwi an. Nou panse se bèl bagay. Ou prale wi, se vini m ap vini mwen menm. W ap vin ki bò? Ki bò? Nan kay mwen an? Fèmen bouch ou. M pa t ap janm vin lakay ou granmoun paske m pa travay pou m al ret devan pòt kay moun. Ou fè twò tan nan kafe. Fèmen bouch ou. Ban m di w sa m fè pandan m al Sendomeng nan. Lè m rive Sendomeng, depi Ayiti m t aprann pale lang nan. Lè m rive, m al nan yon kou kwizin, an menm tan m al travay, fini m fini ladan l, m al nan enfimyè. Mwen fin gradye nan syans enfimyè. Mwen te kòmanse travay sou metye m Sendomeng. Mwen vin wè kon ti destabilizasyon, m deside tounen nan peyi m pou m vin sèvi, pou m vin bay lasante ak sa ki pa gen posibilite. Ou chita la, w ap plede di mwen fè sesi, mwen fè sela, mwen fè sela. Bon, epi yon lòt bagay, sa w wè k nan tèt mwen l pa defini men kiyès mwen ye. Ou ka jis kòmsi chwazi di sa w vle de mwen. Epi gade, dwèt mwen yo. Sa ke w pretann, sa ke w mò anvi di an. M pa jan de moun sa yo. Wi, otrefwa, m te ka toujou sa ke w panse an. Men kounye a la m pa kwè. Si m pa t fè erè sa yo nan plis, lè m te plis jèn, m pa kwè se jodi an m ta fè l. Mwen vin wè Magi, se paske mwen vini la, jodi a fè 3 jou depi m vini. Magi se zanmi m li ye, nou te toujou kenbe kontak. Nan lè ke m pral vini an, mwen di l m ap vini wi, men l pa t gen jou an fiks. Paske se annik, se yon bagay m annik leve, se yon bagay m te gen pou m regle, m annik fin regle l, mwen chwazi vini. Kounye a, mwen vin wè Magi. E m panse ke antanke yon granmoun tou, se pa yon fason pou resevwa yon moun lakay ou kèlkeswa tip de moun ke li a ki vin wè pitit ou an. Fòk ou aprann gen sa k rele koutwazi an lakay ou. Fòk ou aprann konn sa ki rele respekte moun nan. Se konsa, si se yon moun kòmsi ou pa t konnen ditou, ditou, ki te annik parèt, lefèt ke ou wè cheve l te gen yon ti bagay ladan l, epi ou wè moun nan gwo, ou wè po moun nan klè. Se konsa w t ap annik chwazi kanpe w ap denigre moun nan. E si moun nan se yon bagay serye l te vin fè pou Magi, yon bagay ki ka ede w, ki ka ede Magi? Sa sa t ap vle di? Jan ke w kanpe w ap denigre m, w ap sal imaj mwen an. Moun ap pase ap vire gade, w ap pale anpil, w ap di yon seri de fo bagay. Ofinal ou pa santi w degoutan menm ak tèt ou, lè ke n ap sal imaj moun konsa? Eh! Hey! Gade madanm! Ban m devan pòt kay mwen tande! Ou sòti pou vin bat mwen sou li! Ap vin di m degoutan! Epi gade! Hey! Gade madanm! M p ap tande w non! Kounye a se ban m devan pòt mwen! Ap vin di w enfimyè! Ou vin pase m nan tenten! Enfimyè nan kisa? Nan desann pantalon gason. Hein, tout moun konnen w wi, limenna doup pen doup dayiva. E pa sa w fè. Ou konn al aprann lekòl. Ban m devan pòt kay mwen an, m dwe pòt kanpe manman sanwont. Hein. Manmi, ou konn sa k pase? Ban m devan pòt kay mwen. Ah, ap vin di w vin kot Magi. Se ke w pa manman Magi. Magi se bon zanmi m. Ou konnen, si se pa manman Magi ou ye, m t ap fè kilòt m tonbe sou w san w pa manyen l. Men kòm premyèman, mwen respekte granmoun an swa, mwen respekte moun an swa, epi, antanke manman zanmi m, mwen konsidere w kòm pwòp manman m, se sa k fè w wè avèk tout sa w ap di la yo. Se pa ke m pa ta ka reponn ou, se pa ke m pa ta ka mete w nan vrè plas ou antanke granmoun. Men sa pou m ta di w yo, m fè rezèv, m pa di w yo, madam, silvouplè, mwen vin wè Magi, si Magi pa la, di m li pa la, si l la tou, rele Magi pou mwen, tanpri pou m ka. Magi pa la! Magi pa la! Magi pa la! Frekan! Magi pa la! Li pa la! Foute l lakay ou! Foute l lakay ou! Manman penbèf! Magi pa zanmi w! Ah! Magi pa la! Ale! E Bondye k fè w pa gen pitit gason, Bondye wè sa w t ap ye. Wi, si m te gen pitit gason, m ta pran li. M konnen wi, men l pa ta pran m non, manman pa bon, Magi pa la, ale, ale, Magi pa la. Li pa la. Li pa la. Li pa la. te wè lakou a te sal. M ap bale madanm mwen hen kò ou. M di w ban m bale. M ap wouze wi. Mete kò w. Oh! Ranje kò w, m di w ranje kò w m ap bale. Oh, m pran dlo al voye l sou mwen mesye. M pa di w ranje kò w m ap bale. E paske w te wè m devan pòt lakay ou k fè w ka voye dlo sou mwen. M konn se pa pise w li ye menm nan. Ban m bale. Gade figi granmoun nan. Gen de devyan, gen de devyan lè yo vin devan pòt ou pa voye dlo dèyè yo. L ap kite tout madichon anndan vye bout kay la. Pa bon konsa, vin kot Magi. Ah! Manman ti penbè sa. Fò m pale a Magi. Manmzèl, vin m pale w. Vin m pale w non. Ah ah, ou pa bezwen pè, ou pa bezwen pè, m renmen w. Wè, ou menm ou se yon bon timoun, m renmen jan w pale a granmoun nan. E pa ti granmoun frekan konsa, se granmoun yo rele pòpòt la. Depi nenpòt moun li wè li joure li, li joure li. Ou mete nan bòl li, m renmen w, m renmen w. Kòman w rele? Bonsoir. Kòman w rele ti pitit? M pa twò byen tande sa w di an non. Kòman w rele? Ah, mwen menm m rele Sara wi. M renmen w, m renmen w. Ou kase nan dyòl pòpòt, m renmen sa. Pòpòt frekan. Pòpòt gon frekan, m rele Pè Tibo. M rele Pè Tibo. M pa gen madanm, m pa gen pitit, m pou kò mwen, m gen kat pyès kay. M bèl timoun tankou w konsa, ou ka vin nan kay mwen, ou ka vin nan kay mwen, m gen tout bagay. Ok, m konprann, m konprann. Yon bèl timoun konsa, gade dèyè w, ou ka vin kay Pè Tibo. M santi w rive lwen wi. M santi w rive lwen. Non, Pè Tibo pa rete lwen non. Pè Tibo se la, la Pè Tibo rete. Depi w di Pè Tibo, Pè Tibo bay Tibo, nou bay Tibo, nou bay lajan. Nou bay lajan, nou gen lajan, nou gen lajan. Ha, Pè Tibo gen lajan. Yon bèl timoun tankou w konsa. Ban m pale avè w, pa di anyen. Ou pral kay Pè Tibo. Ok, ok, m konprann. Pè Tibo gen lajan, li gen kat pyès kay, li gen sesi, li gen sela. Pè Tibo ta renmen m al lakay li. Ann ale, ou pral kay Pè Tibo. Pè Tibo, ann ale. Pou m al fè kisa? Ou pa timoun, ou pa timoun. Ou wè sa Pè Tibo pral ba w, Pè Tibo pral ba w gwo materyèl. Gwo materyèl, Pè Tibo gwo materyèl. E pa ti koze non, e pa ti bagay, e pa ti bagay. Oh, ok Pè Tibo. E nou menm sa k ap deprave jenès lan? Pè Tibo gon boutèy, Pè Tibo gon boutèy la, ale pran Pè Tibo paske boutèy la la, avèk boutèy sa Pè Tibo, Pè Tibo, Pè Tibo tankou yon jenn gason, Pè Tibo gon boutèy, epi nou bay kòb, Pè Tibo bay kòb. Ebyen ou konn sa k pase, ni kay ou an, ni kòb ou an, ni boutèy ou an, ni bon materyèl ou an, fè tout fon bouch ou, plase yo nan yon pati nan kò w. Oditè, oditris, mèsi paske nou te alekout de bèl emisyon sa, ki se Grann Pòpòt. Nòmalman, e nou te kontan pou nou te ansanm avèk ou. E Maggie, kòman sa te ye pou jodi an? Ou te vrèman satisfè de granmoun nan? Ah, ou konnen, granmoun nan te ban nou plezi anpil, donk m te vrèman kontan. Ah bon, mwen m panse ke nou jwenn pa mal de choz, paske granmoun sa, m panse ke petèt se lè l mouri l ap sispann pès, jan kòmsi tout bagay, donk tout sa granmoun nan jwenn, li defòme yo, etsetera. Men se vrèman yon granmoun enteresan, donk yon moun ki gen kapasite pou tande granmoun sa, asireman, w ap gen kòmsi pou aprann e chanje kèk bagay nan vi w, etsetera. Sa w panse Maggie, se enpòtan wi la. Wi, pou granmoun nan depi w poko manje, pa vin kote m. Ah bon. Anfèt, e se te sa, nòmalman, m espere ke e nan pwochèn edisyon nou ap genyen an la, donk moun yo va jwenn plis bagay toujou epi pou nou avanse kòrèkteman. Donk, mèsi bokou e orevwa. Mèsi bokou. Tous les samedis de midi 30 à 1h, Radio Impartial 107.5 et Kayatis 2019 vous présentent Grann Pòpòt. Ah non, m pèdi. dòmi nan bouch ou monchè. M pa dwe non. Une vieille très dégoûtante, insupportable et amusante. Suivez-nous sur Facebook, YouTube, Twitter, TikTok, Instagram, Kayatis 2019. Pour contact, appelez. W ap mande, apre yo fè nimewo w. 47 15 34 38, 42 59 47 33, 37 08 05 06. C'est la vie de Popote à votre porte. Grann pòpòt nan bouda nou pi rèd!